Lòt fwa ankò, m salye nou, lapè Bondye ansanm avèk nou. Amèn, amèn. Amèn. Nou beni non Bondye, nou kontan nou la a jodi a pou kontinye avèk etid la. Pèsonèlman, mwen m kontan e m espere ke nou menm tou nou kontan paske e mwen kwè ke se yon bagay ki vrèman enteresan ke n ap fè, lefèt ke nou dakò plonje nou nan etid pawòl Bondye. Lefèt ke nou ka diskite ansanm sou lapawòl, nou ka echanje, nou ka poze kesyon nou twouve ki se de kesyon ki mande pou ke nou, pou nou kapab vrèman abòde yo. Donk, se sa menm ke nou vin fè la, lòske nou vini nan etid la. Donk, pou moun ki, èske tout moun ki la te la dènyèman, nan dènye etid la? Ok, Simons pa t la, malerezman. E nan dènye etid ke nou te fè, donk nou te tèmine ansanm avèk liv Egzòd, ok? Si nou vle fè yon ti rapèl de liv Egzòd, kisa nou sonje de liv Egzòd? Nou sonje ke mo oubyen rasin mo Egzòd la, li vle di sòti, oubyen depa. Donk li make depa de pèp Izrayèl la de peyi Ejip. Nou wè kòman Bondye te rele Moyiz, nou wè kòman Bondye te fè 10 kalamite oubyen 10 flewo tonbe sou Ejip akoz Farawon pa t vle kite yo ale. Nou wè tout bagay sa yo e jiskaske pèp la vin rive deplase sòti kite peyi Lejip. E sa ki pi enpòtan ankò ke nou te wè se kòman pèp la te kreye, te fè tabènak la ke Bondye te mande pou yo te fè. Donk, tabènak oubyen tant randevou a, nou te gen chans pataje yon ti videyo. E petèt jodi a nou ka pase l ankò pou ou, pou ou ka wè kòman tabènak la te ye. Ok, kòman sa te ye nan tan lontan, lè Bondye te mande yo pou yo te fè tant randevou a nan dezè a. Donk, jodi a, nou ap atake liv Levitik. Levitik, se twazyèm liv la ke nou jwenn, e twazyèm nan liv Pentatèk yo tou. Lè n di Pentatèk, senk premye liv yo, Jenèz, Egzòd, Levitik, Nonb, Detewonòm. Jodi a nou nan Levitik. Nou pral wè Levitik ansanm. Se vre ke Levitik se yon liv mwen ka di ki gen bon de twa chapit ladan l. Sepandan, li p ap vrèman, nou p ap vrèman pran anpil, anpil tan ladan l pase sa. M panse ke nou ta sipoze fini l jodi a, paske nou pa prale analize grenn pa grenn tout sa ki di ladan l, paske se vrèman, li vrèman rapò avèk de lwa, ok? Donk, Levitik gen 27 chapit ladan l. E rapidman nou vire nan kisa mo Levitik la ye menm. Mo Levitik la soti nan non branch fanmi Levi, jan w ka li l, paske se branch fanmi Levi a Bondye te chwazi pou sèvis nan tanp lan ak pou ansenye lwa li yo. M vle nou sonje kontèks la ankò. Ok. Abraram, Izaak, Jakòb ki te rele Izrayèl. Izrayèl te gen 12 pitit yo ki vin, non yo vin rete pou vin fòme les 12 tribus d'Israël. E pami 12 fis yo, 12 tribi yo, te genyen Levi. Ok? Donk, Levi oubyen branch fanmi Levi a, Bondye di, m chwazi branch fanmi sa a, moun sa yo, se yo ki pou fè sèvis pou mwen. An dotre tèm, moun sa yo, Bondye chwazi yo kòm de lidè espirityèl nan bagay espirityèl pèp la, se moun ki soti nan fanmi Levi ke Bondye chwazi pou mennen, pou se yo menm ki se sakrifikatè, se yo menm ki gran prèt, se yo menm ki pou ap kondwi sakrifis yo k ap fèt yo. Donk, m espere ke nou konprann. Donk, mo Levitik la, jan nou di a, li soti nan non branch fanmi Levi. Levitik, se tout sa ki gen rapò avèk fanmi Levi a. Ok? Tout sa ki gen rapò avèk kòman moun fanmi Levi yo, yo dwe konpòte yo. Donk, nan tradisyon ebre a, liv la, li rele Vayikra. Li pa rele Levitik. Non Levitik la se yon non ki soti nan tradiksyon grèk, se lè yo tradui an grèk, ok? Epi li mete aksan sou sijè prensipal liv la, ki gen rapò avèk lwa ak sèvis ki gen rapò ak prèt yo ak Levit yo. Donk, Levi, se te non pitit yonn nan pitit Jakòb yo, Jakòb ki rele Izrayèl tou. Levi tou se non yon tribi ki pote non yonn nan pitit Jakòb yo. Kounye a, lè w fin pran Levi, si w mande m kisa ki yon Levit, yon Levit se yon moun ki soti nan tribi Levi. Ok? E nan Levitik li menm, sa li ye, se liv la ki pale de lwa oubyen prensip ke moun ki soti nan fanmi Levi yo, yo dwe respekte e lè y ap fè sèvis pou Bondye. M panse la nou klè sou pati sa. Ok? N ap avanse. Donk, an rezime, kisa n ka di de liv Levitik la? Liv Levitik la, li pale de kijan Bondye vle pèp li a viv nan sentete. Liv la mete aksan sou adorasyon, sakrifis, sèvis prèt yo, pirifikasyon ak lavi apa pou Bondye. Donk, adorasyon, kisa ki fè Bondye plezi, kòman pou yo adore Bondye, sakrifis yo, kòman pou yo fèt, ki tip de sakrifis, e lè y ap fè sakrifis la, kòman pou yo fè l, sèvis prèt yo, sa vle di, lè nou di prèt, n ap pale de moun ki, an franse se sakrifikatè yo, sa vle di moun ki soti nan fanmi Levi yo, ki ap fè sèvis pou Bondye, kòman pou yo fè yo, kòman pou yo pirifye yo, etsetera. Apre sa, kòman yo dwe mennen yon vi de sentete. Donk, liv Levitik la, se de sa sèlman li pale. Ok. M vle di, pou ki rezon nou pa aksantye nou sou chak grenn bagay ki di nan liv Levitik la kòmsi pou nou aplike? Liv Levitik la, li vrèman gen rapò ansanm avèk, m ka di, Izrayèl. Li gen rapò avèk pèp Izrayèl la lè yo te nan dezè a. Yonn nan bagay ke m wè nan lekti mwen e ke m konstate de liv Levitik la, se ke odela de fanmi Levi ke Bondye ap pale ansanm avèk yo ak prèt yo, men tou Bondye nan liv sa a ap fè edikasyon pèp Izrayèl. Paske la n ap pale de yon nasyon ki an konstriksyon, se yon nasyon ki ap fenk fòme. Donk Bondye tou ap ba yo de prensip espirityèl, relijyez, de prensip ki gen rapò avèk sante, de prensip ki gen rapò avèk sa yo wè e kòman yo dwe entèprete. E se sa k fè w ap wè ke Bondye ap pale de bagay tankou pa egzanp, l ap di moun yo, men ki vyann yo ka manje, ok, l ap di moun yo, si w wè tèl tèl bagay soti sou po yon moun, si w wè l soti konsa, li se yon maladi grav, si l soti konsa, li pa yon maladi grav. An doto tèm, mwen wè ke Bondye sèvi de sèvi pou pèp Izrayèl la nan liv sa kòm yon doktè. Bondye sèvi pou pèp Izrayèl la nan liv sa kòm yon nitrisyonis. Bondye, kòmsi Bondye ap ba yo tout sa ke yo bezwen espirityèlman. Bondye sèvi avèk yo nan liv sa a tou kòm, n ta ka di, yon moun ki ap montre yo chemen dwat, chemen dwati, jistis tou, nan menm Levitik sa a. Ok? Donk, jan n di a, liv la mete aksan sou adorasyon, sakrifis, pirifikasyon, epi lavi apa ke moun yo te dwe mennen jan yo te dwe mennen l nan lè sa a pou yo menm. Yonn nan bagay pou nou konprann tou ki fè ke nou pa dwe panse ke sa ki t ap di nan liv Levitik yo, Bondye mande pou nou aplike sa yo nou menm nan legliz ke nou genyen jounen jodi a. Li enpòtan pou nou konprann ke legliz nou se kanmenm, se vrèman yon lòt estrikti nan yon sans. M ap pran yon egzanp avèk nou, nan lè tabènak la, nan lè epòk sa a nan dezè la, ok, w ap wè te gen sakrifikatè, te gen souveren sakrifikatè, men èske w pa wè nan Nouvo Testaman, nan legliz ke apot yo te genyen, ou pa wè kisa k te rive? Te gen enstitisyon dè dyak. Men èske w te jwenn bagay sa a nan Ansyen Testaman an, lè nan tabènak la? Non, ou pa jwenn sa. Fò w kapab fè diferans ant estrikti yo. Se pa menm estrikti. W ap wè, gen bagay Bondye te di pèp Izrayèl la, se pou te ka pwoteje yo, paske pèp la pa t ap konnen, yo pa t ap konprann sètèn choz. Bondye t ap fè edikasyon yo. Gen youn nan vèsè ke m tonbe sou li, alò m t ap tande, m t ap tande odyo a, li fè m ri, men li fè m reflechi tou. Vèsè a di konsa, si pèp Izrayèl la wè on moun pèdi cheve nan tèt li, sa pa, se chòv li chòv, sa pa vle di l pa nan kondisyon pou l sèvi Bondye. Pi devan, li di konsa, si yon moun pèdi yon pati nan cheve nan tèt li, nan devan tèt li, se yon moun ki demi chòv, sa pa vle di l pa nan kondisyon pou sèvi Bondye. Pandan l fè m yon ti jan ri a, men an menm tan, ou konn sa m reyalize? Mwen reyalize ke Bondye pa vle pèp la rete nan inyorans. Tout sa Bondye konnen ke moun yo pral pran pou fè sèvi yon pwoblèm, li tou gentan di yo, sa pa vle di tèl bagay. Si w wè l tèl bagay, pa egzanp, li di si w wè bouton an, lè bouton an sou kò moun nan, li gen dlo tou blanch ladan l, sa a se yon maladi. Li di si w wè kò moun nan kouvri nèt ak bouton, men kisa pou fè? Fè moun nan ale yon kote pou kont li, pou l rete pandan yon nonb de tan, genyen se 7 jou, lè l vini, men kisa pou souvren sakrifikatè a fè? Tout yon ta de bagay konsa ke Bondye ap di, men se paske pèp la pa konnen bagay sa yo. Se yon nasyon ki an konstriksyon, donk pa gen doktè nan mitan yo, yo pa gen konesans sa yo, Bondye fè pwovizyon kote k pa gen pwovizyon, tout tip de pwovizyon. Now, nou menm jounen jodi a, èske se presèp sa yo ke nou vrèman bezwen? M pa kwè se yo nou vrèman bezwen. Sa nou vrèman bezwen, nou vrèman bezwen sali ke Jezi Kris li menm li bay la. Men, kòm li enpòtan pou nou konnen kòman sa te ye, istwa pèp Izrayèl la, paske se atravè yo menm ke Bondye pral pase pou ban nou Mesi a, pou ban nou Kris la. Donk, li enpòtan pou nou konprann kèk bagay ki te pase nan tan sa a. E se sa k fè ke nou pa gen okenn pwoblèm pou nou li liv Levitik epi pou nou wè kisa ki te di nan liv la. Donk, n ap avanse. Te genyen lwa sou sakrifis yo. Pami ofrann yo, te genyen ofrann ki dwe boule nèt. Lè ofrann nan boule nèt, se yon senbòl ki vle di devouman total pou Bondye. Gen sakrifis Bondye mande pou fèt, fòk yo boule nèt. E yonn nan bagay m twouve ki trè komen tou a prèske tout sakrifis yo, ban m di tout sakrifis bèt, Bondye toujou mande pou bèt la se yon bèt ki san defo. Sa vle di li pa dwe gen okenn enfimite, li pa dwe se yon moso bèt, an doto tèm. Ok? Donk, si w li nan premye chapit la, Levitik premye, vèsè 1 a 17, w ap kapab wè lwa sou sakrifis yo, kòman lè y ap fè sakrifis yo, kòman yo dwe fè sakrifis yo. Yonn nan bagay ki genyen nan sakrifis yo tou, se ke w ap wè Bondye te fè pwovizyon pou ki kalite bèt ke moun ka ofri, pa egzanp. Ok? W ap wè gen moun, gen sakrifis, Bondye di, ok, yo ka pote yon bèf. Gen sakrifis, lè sa a, li di konsa, se yon mouton. Gen sakrifis, li di yon kabrit. Gen sakrifis, li di konsa, si moun nan pa gen mwayen, li ka pote yon pijon. Oubyen li ka pote yon toutrèl. Sa depan de mwayen moun nan. Bondye te gentan konnen ke moun yo p ap gen menm mwayen. Èske w konprann? Lefètke moun yo pa gen menm mwayen, enben, sa vin rann ke, enben, Bondye di, selon mwayen w, si w ap fè l, men kòman w fè l. Si se yon zwazo w pote, men kòman pou zwazo a sakrifye. Si se yon mouton, men kòman pou l sakrifye. Kounye a la, nou pa pral atade nou sou chak fason pou chak bagay, paske nou pa nan sa ankò. Nou pa bezwen fè sakrifis bèt. Dayè menm nan Bib la, li di konsa ke sakrifis kounye a ki agreyab pou Senyè a, se pa sakrifis bèt yo ankò. Se kòman nou bay kè nou nan sa n ap fè, kòman nou vle, volonte ke nou genyen, epi aksepte Jezi nan lavi nou, mache selon sa Jezi li menm li ban nou. Ok. N ap kontinye. Te genyen ofrann manje. Ok, lè n di ofrann manje, pa t sèlman gen sakrifis bèt, men gen moun ki te gen dwa vini vin fè, pote ofrann manje, pote farin, lwil, pote lansan, ok, pou melanje ansanm. Gen nan sakrifis manje kote ke li di melanje l avèk lansan, lè w ap fè l, sakrifis grenn, kòmsi bagay sereyal, bagay ki gen grenn yo, men kòman pou yo fèt. Genyen sakrifis tou, li di pa melanje l. Donk, se te yon senbòl de rekonesans e de konsekrasyon ke l te ye. Gen de moun ki vini, ki vin pote ofrann manje a, l pa pote bèt. Donk, sa se konsa sa te konn fèt lontan. Te gen sakrifis bèt, men tou te gen lòt sakrifis ofrann manje. Sa a, nou jwenn sa yo nan Levitik 2, vèsè 1 a 16. Pa bliye ke Nan demach ke nou ye a, nou nan yon demach kote ke n ap fè yon panorama de chak grenn liv yo. Sa vle di, n ap wè yon vi global de liv yo, de kisa yo pale. N ap kontinye. Nou te wè sakrifis bèt yo. E kounye a la, nou pale de ofrann manje, n ap kontinye toujou. Te gen sakrifis ki fèt pou lapè. Ok? Ki te la pou eksprime rekonsilyasyon ak kominyon ansanm avèk Bondye. Daprè Levitik 3, sou li de 1 a, vèsè 1 a 17, w ap wè li pale de sakrifis pou lapè. Te gen sakrifis pou peche. Pou peche moun fè san yo pa konnen. Si yon moun fè yon bagay san l pa konnen, men kisa pou l fè. W ap jwenn sa nan Levitik 4, vèsè 1 a 5. Ok? W ap jwenn kote ke l ap di, moun nan gen dwa vyole yon lwa san l pa rann li kont. Moun nan al fè yon bagay, li pa rann li kont ke li fè yon peche, yon bagay Bondye te di pa fè, li fè l. Lè sa rive, gon tip de sakrifis ki dwe fèt pou li. Donk, si w li oubyen si w tande odyo a, jodi a m te voye odyo Levitik la nan gwoup la, m panse n te wè l, nou ka tande l ankò pou nou tande kisa k ap di, kòman sa te ye. M panse ke li ka petèt fè nou reflechi anpil e poze dè kesyon tou. Ok, si nou gen chans tande l oubyen si nou li tou. Sa depann de nou kisa nou vle fè, kijan nou vle fè l. 4, te gen sakrifis pou peche, pou peche moun fè san yo pa konnen, wi, nou sot wè sa. E n ap kontinye. Te gen sakrifis reparasyon, lè yon moun fè yon fot kont Bondye oswa kont pwochen l. E men kòman sa te dwe fèt. Te genyen sakrifis ki di, lè moun nan, pa egzanp, vòlè yon bagay, li pran yon bagay ki pa pou li, kòman restitisyon an dwe fèt. Restitisyon, sa vle di, remèt moun nan. Lè w ap remèt moun nan, ou pa sèlman remèt moun nan, men w remèt moun nan avèk yon enterè paske w te pran sa k pa t pou li. Donk, se konsa pwosesis restitisyon an te ye e nan tan sa a. Men kòman Bondye te mande pou yo restitiye a yon moun. Sa vle di, ou pa ka fin pran afè moun nan, epi apre sa w di moun nan, a, m mande w eskiz, se pou tout bagay fini. Non. W ap remèt li, w ap remèt li a enterè anvan w fè sakrifis ou pral fè a pou Bondye. Paske pran l lan pa bon, men pa bliye moun nan fè yon pèt. E pèt moun nan fè a, ou dwe restitiye l, e ou dwe restitiye l avèk enterè pou moun nan. Donk, se konsa Bondye te etabli lòd la nan lè sa. E si w al nan Levitik 5, vèsè 14, w ap jwenn li. Levitik 6, 7 tou, w ap jwenn menm bagay sa k pale de restitisyon. Ok? 6, enstriksyon pou prèt yo, oubyen sakrifikatè yo, kòman yo te dwe ye, kijan pou yo ofri chak kalite sakrifis. Paske chak sakrifis y ap fè, yo gen yon rityèl, oubyen ban m di yo gen pito yon demach a swiv pou yo fè l. Gen kote pou yo voye ti san, gen kote pou yo mete, gen sakrifis k ap fèt Bondye di, moun k ap fè sakrifis la, fòk li lave trip yo, e gon pati pou sakrifikatè a manje. Sa k fè m pa rantre nan detay yo, se paske yo anpil tip de sakrifis. Anpil tip de sakrifis e nou pa gen pou nou fè yo. Se pa vre, byeneme? Nou pa gen pou nou fè yo. Paske sakrifis iltim nan, se Jezi Kris ki mouri sou lakwa pou nou. Donk, imajine w kounye a nou ta gen bèt pou n ap bay, hein, pou n ap fè sakrifis. Kounye a, zwazo pa pase pre moun pou ta pran zwazo. Èske w konprann? E isit nou pa ka pran yon bèf pou al touye konsa, y ap arete w. Ou pa pran yon kabrit pou al touye konsa. Ah, monchè, nou t ap gen gwo pwoblèm. Èske w konprann? Ya, donk, nou di Bondye mèsi paske nou pa gen pou n fè sakrifis sa yo ankò, paske sakrifis iltim nan. E youn nan bagay nou ka poze tèt nou kesyon se, si Bondye te konnen l ta pral kanpe avèk sakrifis bèt yo, poukisa Bondye te fè moun yo fè sakrifis bèt? Tout sakrifis bèt Bondye te di fè yo, w ap wè soti depi lè ann Ejip Bondye te di moun yo pou yo sakrifye bèt pou yo pase san sou lento pòt yo. Se paske Bondye te vle enstore lakay yo yon kilti pou yo konnen ke yon kilti de sakrifis, pou yo konprann kisa k yon sakrifis. E malgre tout sakrifis moun Izrayèl yo fè, sakrifis sa yo pa t janm ase, yo pa t janm sifi. Se pou yo ka konprann sakrifis ke Jezi pral fè a. Donk, lè w touye yon bèt ki pa t fè w anyen, jis pou sakrifye l, gon imaj ki ret nan tèt ou, gon bagay ke w wè. Kounye a la, lè w pral imajine ke yon moun parèy ou, oke, yo pral sakrifye l sou yon kwa pandye, mete gwo klou nan men, nan pye, la, mete yon kouwòn ki plen pikan nan tèt li, k ap dechire po tèt li, k ap dechire fwon l, san ap koule, ou gon ide de sa sa vle di. Ou gon ide de sa sa vle di kòmsi touye a. Ou gon ide de sa sa vle di san k koule a, ki pri san an genyen. Donk, se te sa Bondye te vle pèp Izrayèl la wè, atravè tout sakrifis sa yo ke y ap fè yo. E dèke Jezi te prè pou l te vini, e dèke lè a te rive pou sakrifis la te fèt la, Bondye te eksprime klèman ke se pa sa ki enterese l vre, se pa sakrifis sa ki enterese l. Donk, an nou kontinye. Ok, enstriksyon pou prèt yo, kijan pou yo ofri chak kalite sakrifis, se la n te rive. Te genyen tou konsekrasyon prèt yo, Bondye te pase lòd ansanm avèk Moyiz, ok. Paske gon bagay pou nou sonje se ke m ka di Moyiz se te, bon, sou latè se te lidè iltim pèp Izrayèl la. W ap wè malgre Bondye chwazi fanmi Levi pou jere kesyon espirityèl pèp la, men Moyiz rete odesi de moun sa yo an tèm de yerachi, an tèm de kòmsi kiyès ki sou tèt. Moun sa yo, pou konsakre yo, se Moyiz ki dwe konsakre moun sa yo. Bondye bay Moyiz pouvwa sa a pou konsakre moun sa yo, pou yo fè sèvis pou pèp la, pou Bondye. Donk, si w ale nan Levitik 8, oke, w ap wè kòman konsekrasyon Arawon ansanm avèk pitit li yo te fèt. Donk, Arawon, sonje Arawon se sila ke Bondye te di Moyiz l ap ba li kòm èd. Se Arawon ki t ale ansanm avèk Moyiz, ki t al pale ansanm avèk Moyiz, paske Moyiz pa t gen bon langaj. Bondye te voye Arawon pou li. Sa pou sonje de Arawon tou, se ke Arawon te soti nan branch fanmi Levi. Bondye beni nou. Nou la avè mwen? Arawon te soti nan branch fanmi Levi. Donk, menm jan Bondye chwazi Arawon met bò kote Moyiz, Bondye te chwazi tout moun, tout branch fanmi Levi a. Branch fanmi sa yo se yon fanmi ke Bondye li menm li chwazi yo pou fè sakrifis pou li. E pa sèlman chwazi yo pou fè sakrifis pou li, men moun sa yo gen sakrifis ki fèt, sakrifis kote ke yo pa bezwen boule nèt yo, se yon pati yo boule a, e yon pòsyon nan vyann sa a al jwenn moun sa yo, e yo abilite pou yo manje nan sakrifis la. Gen sakrifis grenn ki ap fèt, sa vle di lè yo pote manje, e yon pati ale pou moun nan fanmi Levi yo, yo ka manje l byen nòmal san okenn pwoblèm. Paske Bondye mete moun sa yo apa. E lefètke Bondye mete yo apa, yo kapab, e kòmsi m ta ka di yo patisipe nan manje Bondye. Ok, yo ka manje nan vyann, yo ka manje nan, kòman yo rele sa, nan sakrifis manje ke yo pote nan tanp lan oubyen pou vin fè sakrifis pou Bondye, moun ki te soti nan fanmi Levi yo te abilite pou yo te kapab itilize yo, yon pòsyon, yon pati nan yo, byen espesifik. Pou premye sèvis moun sa yo ta pral reyalize, si w ale nan Levitik 9, vèsè 1 a 24, li pale de sa, e genyen tou glwa Bondye, la gloire de l'Etènèl ki te anvayi tabènak la, ke yo te kapab wè. Nou pral rive nan Nadab ansanm avèk Abiyou nan Levitik 10 vèsè 1 a 11. M ta renmen nou li sa, ok, Levitik 10 vèsè 1 a 11 la. Bon, mwen si m jwenn li pou nou. An fè, soti la. Levitik 10 vèsè 1 a 11. Si yon moun jwenn li, li ka li l pou nou. Les fils d'Aaron, Nadab et Abihu, prirent chacun un brasier et mirent du feu et posèrent du parfum dessus. n'apportèrent devant l'Éternel du prix étranger ce qu'il ne leur avait point ordonné. Alors le feu sortit de devant l'Éternel et les consuma, ils moururent devant l'Éternel. Moïse dit à Aaron : C'est ce que l'Éternel a déclaré lorsqu'il a dit : Je serai sanctifié par ceux qui s'approchent de moi, et je serai glorifié en présence de tout le peuple. Aaron garda le silence. Et Moïse appela Mischaël et Eltsaphan, fils d'Uziel, oncle d'Aaron, et il leur dit : Approchez-vous, emportez vos frères loin du sanctuaire, hors du camp. Ils s'approchèrent et les emportèrent dans leurs tuniques hors du camp, comme Moïse l'avait dit. Moïse dit à Aaron, à Éléazar et à Ithamar, fils d'Aaron : Vous ne découvrez point vos têtes, et vous ne déchirerez point vos vêtements, de peur que vous ne mouriez et que l'Éternel ne s'irrite contre toute l'assemblée. Laissez vos frères, toute la maison d'Israël, brûler sur l'embrasement que l'Éternel a allumé. Vous ne sortirez point de l'entrée de la tente d'assignation, de peur que vous ne mouriez, car l'huile de l'onction de l'Éternel est sur vous. Ils firent ce que Moïse avait dit. L'Éternel parla à Aaron et dit : Tu ne boiras ni vin, ni boisson enivrante, toi et tes fils avec toi. Lorsque vous entrerez dans la tente d'assignation, de peur que vous ne mouriez, ce sera une loi perpétuelle parmi vos descendants, afin que vous puissiez distinguer ce qui est saint de ce qui est profane, ce qui est impur de ce qui est pur, et enseigner aux enfants d'Israël toutes les lois que l'Éternel leur a données par Moïse. Ok, merci beaucoup. Ann nou eseye li an kreyòl tou, pou fasilite plis konpreyansyon. Li di, yon jou, de nan pitit Arawon yo, Nadab ak Abiyou, leve, yo pran ti recho yo. Yo mete chabon dife tou limen ladan yo. Yo mete lansan nan dife a epi al ofri l bay Senyè a. Men dife a pa t bon paske se pa t yon dife Senyè a te bay lòd fè. Senyè a voye yon dife sou yo, dife a boule yo, epi yo mouri la devan Senyè a. Lè sa a, Moyiz di Arawon, Men sa Senyè a t ap di nou an, wi, lè l te di, Moun k ap sèvi m fèt pou respekte m. M a fè pèp la konnen pouvwa mwen. Arawon pa di anyen. Moyiz rele Mikayèl ak Èlzafan, de pitit gason Ouzyèl, tonton Arawon, li di yo, Vini non! Wete kadav kouzen nou yo devan tant Senyè a. Pote yo deyò lòt bò limit kan an. Se konsa yo vini, yo pran kò yo ak tout rad ki te sou yo, yo pote yo lòt bò limit kan an, jan Moyiz te di a. Apre sa, Moyiz pale ak Arawon ansanm ak de lòt pitit gason l yo, Eleyaza ak Itama. Li di yo, Pa rete san penyen tèt nou, pa chire rad sou nou, jan moun yo fè l la lè yo nan lapenn pou ka lanmò. Si nou fè sa, n a mouri. Senyè a va fache sou tout pèp la. Men, frè nou yo ansanm ak tout lòt moun peyi Izrayèl yo gen dwa pran lapenn pou moun sa yo ki boule nan dife Senyè a te voye sou yo a. Nou menm, rete nan tant randevou a, pa mete pwent pye nou deyò. Si nou fè sa, n a mouri. Paske avèk luil yo te vide sou tèt nou an, yo mete nou apa pou Senyè a. Yo fè jan Moyiz te di yo a. Senyè a pale ak Arawon, li di l konsa, Ni ou menm, ni pitit gason ou yo, nou pa fèt pou nou bwè diven, ni ankenn gwòg lè se jou nou gen pou nou antre nan tant randevou a. Si nou fè sa, n a mouri. Sa se yon règleman pou nou suiv tout tan, nou menm, pitit nou yo ak pitit pitit nou yo. Se pou nou konnen sa ki apa pou sèvis Bondye ak sa ki pou sèvis òdinè, sa ki pa ka sèvi pou sèvis Bondye ak sa ki ka sèvi pou sèvis Bondye. Lèfini, se devwa nou pou nou montre pèp Izrayèl la tout règleman mwen menm, Senyè a, mwen te bay Moyiz pou nou. Ok, sa se, m ka di, yon gran lekti. Men kounye a la, si n ta retounen nan vèsè premye a, Nadab epi Abiyou, se te de pitit Arawon. Pa bliye, Arawon soti nan fanmi Levi. Pa vre? Pitit Arawon yo tou, donk yo se desandan fanmi Levi. E fanmi Levi se fanmi Bondye chwazi pou fè sèvis pou li, sakrifis pou li. Donk sa k pase yon bon jou, de mesye sa yo, Nadab avèk Abiyou, yo leve, yo pran ti recho yo, yo met chabon tou limen ladan l, yo met lansan, epi y al fè ofrann, kòmsi fè sakrifis pou Senyè a. Men se pa t yon sakrifis ki te fèt jan Bondye te mande l la. Ok, Bondye pa t mande yo pou yo fè l, yo fè afè yo selon yo menm. Yo fè l selon yo menm, epi nan fè l selon yo menm, sa pa fè Bondye plezi. Sa pa fè Bondye plezi, epi dife tonbe sou yo. Yo mouri. E yonn nan bagay ke m sonje se ke kote ke sakrifis yo dwe fèt yo, dife a dwe toujou ret limen. Dife a dwe toujou ret limen. Men nan ka sakrifis sa a ke moun sa yo fè a, se yon sakrifis ke Bondye pa t mande yo fè, ke y al fè e ke yo mal fè. Donk, dife tonbe sou yo. Men, yonn nan bagay ki genyen ke nou dwe wè lè dife tonbe sou yo, sa vle di ke Bondye te vle yo konprann dimansyon seryozite ki genyen nan kesyon fè sakrifis pou li, nan kesyon fè sèvis pou li. Paske Bondye te vle ke sèvis ke y ap fè a, yo fè yon sèvis ki reyèlman apa, ki sen pou li. Donk, m te ka di an kèlke sòt, Nadab avèk Abiyi pa t pran sa twò oserye. Ok, yo fè l selon yo menm, selon jan yo panse l bon. Ok, epi sa rive yo. W ap wè nan rès istwa a kote ke nòmalman nan kilti ebre a, depi moun yo gen moun ki mouri de yon mò trajik, moun yo gen abitid chire rad sou yo, yo gen abitid kòmsi plere moun nan, fè dèy yo yon sètèn manyè. Epi Bondye te pase lòd avèk Itama, ansanm avèk, ban m wè kiyès ankò, Eleaza, avèk Itama, Bondye di yo pa, piga yo rete a tèt yo san penyen, pa chire rad sou yo jan moun yo fè a, paske yo menm tou yo se de moun ke yo te wen pou le sèvis. Donk, moun sa yo tou, se de moun ki te la pou fè sèvis pou Bondye. Donk, lefèt ke yo te la pou fè sèvis pou Bondye, Bondye pa t vle ke yo fè dèy menm jan avèk tout pèp la pou sa k rive a. E se t yon fason tou pou Bondye te raple yo ke yo menm tou, si nan sèvis ke yo gen pou fè pou Bondye, yo aji menm jan, ki sò ki ka tonbe sou yo. Donk, Bondye di yo rete nan tant randevou a, rete nan tabènak la, men li oke pou rès moun nan pèp Izrayèl yo pou yo fè dèy la si yo vle. Kòmsi chire rad sou yo, rete a tèt yo san penyen, etsetera. Pran lapenn pou moun sa yo ke dife te tonbe sou yo a. Oke, paske yo pa t respekte sèvis Bondye. Jounen jodi a, si Bondye ta di l ap lage dife sou chak lè yon moun fè sèvis li, epi moun nan pa fè l nan bon kondisyon, nou imajine nou sa k t ap genyen? Latè t ap vid. Paske konbyen fwa, m pa konnen, tankou, oke, si ou pa abitye jwe wòl lidèchip nan legliz, sa ka rive w manke konprann sa. Paske sa ka rive yon lè ou responsab pou vin fè yon bagay nan legliz la. But ou vini, ou pa dispoze pou fè l vre. Men kòm se responsabilite w, ou fè l. Right? Men, si Bondye li menm, se menm prensip lontan sa l te kenbe pou lèzòm, kalkile w. Konbyen moun ki t ap efase? Bondye t ap efase anpil moun. Anpil moun sou chè. Anpil moun k ap jwe mizik. Anpil moun k ap preche. Anpil moun k ap dirije. Hein? Paske, nou pa konn lavi. Moun pa konn lavi moun, ok. Moun nan ou wè l vin la, ou wè l fè sèvis pou Bondye, men ou pa konn anvan l vini nan ki sa l te souye l. Se sa ki pwouve ke nou bezwen gras Bondye. Ok? Gras la pa ban nou, li pa ban, m ap bon pale, wi. Gras la li pa ban nou kòmsi kat blanch pou nou fè sa nou vle. Men gras la, li la pou raple nou ke, antanke moun, pa gen anyen nou te ka fè pou nou te merite sali Bondye bay la. Sinon ke gras ke Bondye ka fè nou, nou menm. E nou menm kòm pou nou rekonesan anvè Bondye, nou dwe fè tout efò posib nou pou lè n ap fè sèvis pou Bondye, pou nou fè l an tout seryozite, nan sentete. Paske Bondye sen, menm jan l di l avèk pèp Izrayèl la, M se yon Bondye sen, nou tout, nou menm tou nou dwe sen. Lè n ap fè sèvis pou mwen, nou dwe sen. Donk, nou menm, nou ta dwe fè tout efò kil fo pou nou mache dan la sentete. Ou mèt poze kesyon an, sè Daphné. Wi, alò se pa vrèman yon kesyon non, se sou menm sa w ap pale a la, pou afè e lè yon moun e si Bondye t ap gaye sou tè lontan, anpil moun t ap tonbe, Bondye te ka efase anpil moun. Se sa fè m sonje nan reyinyon dè manm pastè t ap fè, m te sijere l. Alò, paske dèfwa, ou menm ou ka dispoze ou konn tèt ou avèk Bondye, men yon lòt li menm ou pa konnen l. Se sa fè nan tankou dèfwa m konn wè tankou nan priyè final oubyen benediksyon li gen dwa rele nenpòt moun nan asanble a k fè l. Dèfwa ou pa konnen si moun nan dispoze disponib, oubyen yo gen dwa tankou yo pa t planifye oubyen si te gon moun ki te pou dirije, pou fè lekti oubyen pou fè kèlkeswa yon bagay sou chè a, lè li vin nan zòrèy moun nan di l pou l monte, li pa fè sans, paske ou pa konnen. Lè sa w fòse moun nan fè yon bagay ki kontre li menm, kòm se yon lidè li ye, se yon adoratè oubyen yon predikatè oubyen kèlkeswa sa l ye a, ou di l fè yon bagay pou l pa dezobeyi w, pou l pa dezobeyi Bondye, li fè l, men li pa fè l a vrèman a tout kè l. Se sa fè ke fò yo pridan nan sans sa, sètadi nan travay Bondye a, paske nou tout nou pa pafè, nou tout nou pa bon, n ap fè efò pou nou rete nan prensip Bondye, men fòk yo pa fè bagay yo an dezòd, paske mwen yo fè sa bò isit la anpil. E sa k fè w wè li enpòtan, li enpòtan, li enpòtan pou lè w plonje nan etid pawòl Bondye pou gen, m ka di disèneman. Bondye tou ap voye de eklèsisman pou w ka kab wè kèk bagay. Yonn nan bagay ke m vle w remake se ke nan kilti nou nan legliz, moun yo konn gen tandans minimize kèk bagay. Ah, priyè final, benediksyon. Kòmsi m ta di w sa pa vle di anyen. Èske w konprann? Se kòmsi l pa t vle di anyen. Ah, m pa konn si yo gade sou kantite tan sa pran pou moun nan fè yon priyè oubyen pou l bay yon benediksyon an. E gen lidè malerezman, si l vin nan sèvis la, se priyè final ou ba l fè, li konsidere kòmsi ou manke respekte l. Ou konprann? Fò w ta ba l plis pati nan sèvis la. Men, se pa sa objektif la ye, 1. E dezyèm bagay tou, se la ki fè ke mwen toujou, m t ap toujou ankouraje ke nan sèvis yo, ke sèvis yo planifye. M panse si yon moun konnen ke w ap responsab pou w fè yon priyè final, pa egzanp, li pi fasil pou w si w deranje pou w ka gentan di yon moun, ah, m santi m deranje, oubyen fè yon lòt, chache yon lòt moun ki ta vle fè l, ou konprann, ou ba l fè l. Oubyen si w konnen w pral fè priyè a, li pi fasil pou w aranje w pou fè l byen. E pa kòmsi, alò, kretyen an ta sipoze bat pou l toujou rete nan kondisyon. Sa enpòtan pou nou di sa. Ok? Kretyen an ta dwe toujou bat pou l rete. Men li toujou pi bon tou lè bagay yo planifye davans. Paske si yo planifye davans, w ap konnen ke w gen responsabilite a pou fè l. E si w pa dispoze pou fè l, ou ka toujou di ou p ap fè l. Frè David. Ok, m ka di, m ap di yon bagay sou menm sa sè David di a. E nan legliz kote mwen m sòti an, ki gen yon pakèt bagay diferan ke isit la. Li pi fasil lè se pastè a ki rele yon moun ki bay fè yon bagay, sa di se pastè a ki gen apèl la. Sa di si ta pou gen yon bagay l ap, gen yon chay k ap tonbe, sa sou responsablite pastè a paske pastè a apre Bondye nan li nan apre Bondye nan syèl la se pastè a ki Bondye nan legliz la se kòm yon lidè. Men mwen sa tankou mwen m wè isit la e yo pale sa anpil, sa di nenpòt moun k ap dirije Tankou li ka di men entèl fè priyè final la, men entèl fè tèl bagay. Mwen tankou lòt kote m soti m pa konn wè sa. E se sa k fè toupatou kote m soti, dènye mo a toujou pou pastè a. Kounye a lè tankou se moun ap dirije epi fè tout sa li gen pou fè, epi tou renmèt li di pastè, kounye a pastè a li tou chwazi moun l ap bay fè l la. Se konsa mwen m toujou konn wè l nan kote m soti. E men isit la yon ti jan de diferan. Ok, sa ke m vle di pa rapò avèk sa, ok, yerachikman palan, li fè plis sans, e bon, espirityèlman palan tou. Paske pastè a se, m ka di, otorite espirityèl nan legliz la. Donk, yon pastè dwe yon moun ki genyen disèneman ase. Bondye ka gide l vè yon moun espesyalman ki ta ka beni legliz la, pa egzanp. Sepandan, gen yon lòt aspè tou ke nou dwe konsidere. Lòt aspè a se ke se pa sèlman pastè a ki ta dwe yon moun ki konsakre a sèvis Bondye. Ou se yon moun k ap dirije yon sèvis, ou kapab anime de lespri epi w santi yon nesesite pou yon bagay. Alò, sa rete nan kad, sa rete nan kad, m ka di, gen chwa k dwe fèt ki ka fèt. M pa pral di kòman yon legliz dwe fè l. Paske Bondye pa di nou, a, se pastè a ki dwe fè desizyon sa a. Konprann sa m di w la wi? Sa pa ekri nan Bib la. Nou menm nou kapab estime, antanke otorite espirityèl legliz la, ke li ta dwe revyen avèk pastè a pou fè l. Men mind you, sa ka rive, mwen k ap dirije sèvis la pi konekte ke pastè a. Oubyen pastè a gen dwa nan moman an, li pa pi, kòmsi li pa pi jwenn dispozisyon, oubyen e pa avè l Bondye kominike sètèn choz. Èske w konprann? Donk, se sa k fè, like, nou oblije yon jan pridan, ok, nan jan ke n ap panse a bagay sa yo oubyen pran desizyon sa yo paske li pa, nou pa dwe, ban m di nou pa dwe ekstremis pou n di wi, se sa, wi, se sa. Paske pa bliye pastè a tou se yon imen ke li ye. Se yon moun li ye. Sepandan, mwen dakò ke pastè a li genyen ban m di, otorite espirityèl legliz la e an règ jeneral se li ki ta dwe pran sètèn desizyon nan kòman yon sèvis ap dewoule pa egzanp nan legliz la. Donk m panse ke la nou tout dakò sou li e nou tout konprann pwen ke m fè a lè m di ke sa ka rive yon lòt moun tou, anime de lespri, Bondye kominike avè l. Paske sa m vle nou konprann avèk Bondye. Si ou responsab pou fè yon bagay pou Bondye, epi ou pa nan kondisyon pou fè l, oubyen Bondye pa, Sentespri Bondye pa nan ou, sa p ap anpeche Bondye fè travay li vle fè nan asanble a, pa egzanp. Si frè David se ou ki te responsab, kòmsi e ou menm ki nan pozisyon pou te espirityèlman gide pèp la nan jou sa a, epi ou pa nan kondisyon pou fè l, Bondye ap itilize yon lòt moun. Si Bondye ka rive nan pwen pou l di, si nou pa vle pale, m ap fè wòch yo pale. Donk, se pa yon lòt moun ke Bondye pa ka itilize. Bondye ka itilize nenpòt moun, moun ou pa t ap janm panse. Bondye di, si pa vle pale, m ka fè wòch yo pale. Donk, m espere ke la, nou konprann demach la, nou konprann ki kote nou prale. Donk, n ap kontinye. Lwa sou sa ki pwòp avèk sa ki pa pwòp. Ki lè nou gen la, silvouplè? 8h52. Ok. 8h52. Ok, good. E te genyen de lwa tou, toujou nan menm Levitik la, sou ki kalite bèt ke pèp Izrayèl la ka manje pami bèt kat pye, kat pat, bèt ki nan lanmè, bèt ki ap vole, tou sa. Tankou pa egzanp, e li di bèt ki gen zago ki fann, epi bèt ki rimine, se yo menm ki kapab, yo ka manje. Sa vle di a, gen bèt ki gen zago fann, men yo pa rimine. Gen bèt ki rimine, ki pa gen zago fann. Donk, Bondye, e sa k fè nan kòmansman m te di ke Bondye jwe tankou yon wòl nitrisyonis tou pou pèp Izrayèl la, paske sètèn de desizyon ke Bondye te pran, de bagay ke Bondye te di yo pa fè oubyen pa manje sa, se te pou sante yo. Paske Bondye konnen li p ap bon pou yo. Imajine yon pèp nan yon dezè, li pa gen, pèp la pa genyen, li pa gen doktè, li pa gen konesans sa yo. Ok, Bondye di men kisa pou manje, men kisa pou pa manje. Osi senp ke sa. Bondye di pa egzanp, men ki jan yo dwe aji pa rapò avèk kadav yon moun. Si gen yon moun ki mouri, men kòman yo dwe trete kadav la. Moun ki fin jete kadav la pa ka kòmsi retounen rantre sou tout lòt moun menm jan an. Li sipoze al lave kò l, li sipoze fè. Donk, Bondye bay tout yon ansanm de leson ke yo te bezwen pou yo kapab fè. Bondye jwe yon wòl de tout bagay pou yo, pou edike pèp la de jan yo dwe ye. Alright? Alright, pastor. Ok. Donk, pa bliye nou te nan bèt ki pwòp a bèt yo ka manje avèk bèt ke yo pa ka manje. E nan Levitik 11, si w li, w ap wè diferan bèt yo, l ap pale de bèt yo. Donk, jan m te di a, gen bèt nan lanmè, li di men ki bèt nan lanmè ki ka manje, bèt ki genyen kal sou ekay, sa nou, kòman nou rele yo an kreyòl? Kal pwason. Wi, ki gen kal, se yo menm yo ka manje, de bagay konsa. Ok? Li di tou, bèt k ap trennen sou vant. M pa rantre nan chak bagay ke l di yo. E m ban nou rezon an. Se paske sa yo se pa t a nou ke yo te adrese jan de bagay sa yo. E imajine w si bagay sa yo te adrese a nou, alèkile nou t ap nan fè sakrifis, alèkile la nou t ap nan touye bèt. Ou konprann? Pote sakrifis devan lotèl. Men non. Se pa sa ki revyen a nou. Sa Bondye ban nou kounye a la, se Jezi Kris ki sakrifye l pou nou menm. Se Jezi Kris ke nou dwe renmen avèk tout kè nou, tout nanm nou. Se Jezi Kris nou dwe swiv. Ok? Bondye, imajine w ke Bondye bay, m kapab di, enstriksyon menm pou yon fi ki fin akouche. Lè fi a fin akouche, gen yon nonb de jou ke l dwe pran anvan l fè tèl, tèl bagay. Ya! Bondye bay enstriksyon sou lè fi a, pa egzanp, nan peryòd li. Bondye bay tout kalite enstriksyon. Gon lòt enstriksyon Bondye bay, pa egzanp, sou rad. Si rad la kanni, men ki atitid ke yo dwe genyen si rad la kanni. Si w wè rad la vle kanni, pote l bay souvren sakrifikatè a pou l ka egzamine l, pou l gade l. Si toutfwa li wè se kanni rad la kanni, rad sa a, yo dwe boule l, pa sèvi avè l ankò. Paske, kote w wè l kòmanse kanni an, l ap fin kanni nèt. E sa l di. Men si toutfwa yo gen dout sou li, e pa kanni l kanni, lè souvren sakrifikatè a mete l yon kote, apre 7 jou l tounen ladan l, li wè tout rad la pa pran, l ap chire ti moso k pa t bon an. Moun nan ka kontinye met rad la. M vle nou konprann sa. Pafwa, lè nou pale de pwovizyon Bondye fè, nou jis panse avèk kòmsi kisa nou genyen, nou ka jwenn bagay ke Bondye ka ban nou kòm lajan, pa egzanp, nan moman sa yo, sitou nan tan ke n ap viv. Men gade ki kalite de pwovizyon ke Bondye te fè pou pèp li. Imajine w pèp la nan dezè. Nan pwovizyon ke Bondye fè pou yo, èske w konnen rad pèp Izrayèl te genyen, moun te genyen nan dezè a? Bondye fè rad yo dire sou yo. Bondye fè rad yo pa epuize. E Bondye rive nan yon pwen pou l bay enstriksyon, li di, si toutfwa ou ta wè yon rad gen tèl bagay, men sa pou w fè avè l. Ki se vrè definisyon edikasyon. Bondye edike yon nasyon ki ap grandi, ki ap fèt, kòman yo dwe konpòte pou yo kapab rete pwòp, pou yo kapab rete sen, pou yo pa malad, e pou yo kapab fè l plezi tou li menm ki se Bondye. N ap kontinye. Bondye bay tou lwa sou kesyon maladi po. Yon pakèt bagay. Si w wè bouton an kouvri tout kò moun nan, men sa l vle di. Si w wè bouton an gen yon ti koulè blanch sou li, men ki sa l vle di. Si w wè nan tèt moun nan li blanch, kilè l se pyas. Men konbyen jou moun nan dwe fè. Men kòman moun nan, si moun nan te gen lèp, li dwe ale rete lwen. Lè l fin rete lwen, lè l geri, fòk li raze tout plim sou kò l, tout cheve nan tèt li fò l raze, fò l raze tout sousi l. Ok, pou l re al benyen, pou l re Bondye bay tout kalite de enstriksyon. Kou yo te ka di, ah, sa mechan. Bondye di si moun nan gen lèp, li dwe pase ale sou kote, li pa dwe rete menm kote a moun yo. E Bondye trete moun nan mal, nan yon sans. Men sa w dwe konprann se ke gon seri de maladi moun bay moun yo, yo ka, yo atrapan. Kisa pèp la pral konnen nan bagay sa? Si e pa Bondye k di yo konsa, lè moun sa a tèl jan, li pa dwe rete menm kote ak tout lòt moun. Moun sa a dwe ale an karantèn. Bon, potko gen mo sa a non. Men moun sa yo dwe mete l an karantèn. M kwè nou konprann mo karantèn nan. Lè kowonaviris, nou konn sa sa vle di karantèn. Sa vle di moun sa a ki gen kowonaviris la, si yo pa mete l yon kote apa, l ap bay tout lòt moun ki bò kote l kowonaviris la. Donk, chak bagay ke Bondye te di moun yo fè nan lè sa a, li te gen yon rezon byen detèmine ki fè l te di yo men kòman pou yo fè l. E depi yo te swiv li jan Bondye te di yo swiv li a, vrèman, ebyen, pèp la t ap toujou rete an sante, rete nòmal, tout bagay te dwe pase trè byen. Donk, Levitik 13, 14 pale de kesyon po, maladi ki sou po moun, kisa yo vle di. Ok? N ap kontinye. Te genyen tou jou ekspyasyon an, nan chapit 16, kote ke gran prèt la, lè n di gran prèt, n ap pale de, an franse, jan yo di a, souveren sakrifikatè a. E li te gen pou l te antre nan prezans Bondye, nan prezans Sentespri, nan lye trè sen an, yon fwa pa ane. Ok? San sakrifis la sèvi pou fè ekspyasyon peche pou pèp la, pou tout pèp la. Epi kabrit yo voye ale a te pote peche pèp la senbolikman. Mo senbolikman, sonje m te di nou sa, tout sakrifis nou te wè k t ap fèt yo nan Ansyen Testaman yo, jan pawòl Bondye di a, se te l'ombre des choses à venir. Donk se pou Bondye te ka montre yo, fè yo konprann kisa sa vle di sakrifis. Pou ke yo te kapab apresye sakrifis Jezi Kris la à sa juste valeur. Ok? Donk, si w vle konnen plis sou jou ekspyasyon an, oubyen sakrifis ekspyasyon an, li chapit 16 la nan Levitik, epi w ap wè se de sa l pale. Apre sa, pou chapit, soti nan chapit 17 pou rive nan chapit 22, li pale de san, e kòman pèp Izrayèl la yo pa dwe manje san, ok, paske li di ke nanm nan se nan san an ke li ye, san an se Bondye, se pou Bondye. Yo pa t gen dwa pou y ap manje san. Ok, nan Levitik 17, 10, vèsè 10 a 14. Toujou nan menm, ant chapit 17 a 22, li bay yon seri de lwa sou lavi moral, entèdiksyon ki te genyen sou kesyon imoralite seksyèl, kòman yo te dwe konpòte yo. Nan Levitik 18, w ap jwenn sa. Epi, li pale tou de, nan Levitik 20, de pinisyon ki te rezève pou moun k ap pratike yon seri de gwo peche tankou idolatri, imoralite, avèk maji. Sa e nan chapit 20 w ap jwenn bagay sa yo ke Bondye li menm li t ap pale, li t ap di men kòman pou yo konpòte yo, men kòman pou yo fè. Alright? Epi, nan Levitik 21 a 22 tou, li pale de kòman sakrifikatè yo, yo dwe rete sen. Pa bliye kiyès nou di ki te chwazi, ki branch fanmi ki chwazi pou fè sèvis pou Bondye nan sans sa, se branch fanmi moun ki soti nan Levi. Levi. Toujou sonje sa. Ok? Sa vle di lòt moun pa t ka fè l. Non. Moun Bondye pa chwazi pou fè sakrifis pou li pa ka fè sakrifis. Sa vle di, gon diferans pou fè ant moun ki responsab kòm m ta di yon otorite relijyez ki pou fè l, avèk moun ki vin pote sakrifis la. On senp moun nan pèp la ki te fè yon peche ki vin pote yon sakrifis, se li ki vin fè sakrifis la, men li dwe asiste pa sakrifikatè a. Se sakrifikatè a ki konnen kòman sakrifis la dwe fèt. E gen bagay se sakrifikatè a ki pou fè l, tankou nan sakrifis yo, gen ti san ki pou voye, ti san ki pou ale nan kòn lotèl la, pa egzanp. Sa se souveren, se pa souveren non, se sakrifikatè a. Lè n di sakrifikatè, moun, otorite relijyez ki akonpanye moun ki vin fè sakrifis la ki pou fè bagay sa yo. E w ap jwenn gen de sakrifis k ap fèt, jan m te di a tou, sakrifikatè a li menm, li genyen pati pa l nan sakrifis la, ke li ka manje ladan l, ki revyen a li menm, ke Bondye ba l dwa. Sa a se pati sa a se pou ou li ye. Se ou ki dwe manje pati sa a. Donk, se konsa. Toujou nan Levitik, yo pale de fèt, diferan fèt ke Bondye te bay pèp Izrayèl la pou yo te kapab fete. Ok? Se gen Saba, nan Levitik 23, vèsè 1 a 3. Pak, Levitik 23, vèsè 4 a 8. An nou eseye pou nou wè si nou te ka li kèlke vèsè non. Ok? Levitik 23, vèsè 1 a 3. Ban m fèmen sa a pou m eseye chache pou nou. Levitik 23. Levitik 23. Ok. M ap li kèk vèsè. Senyè a pale ak Moyiz, li di l konsa, Pale ak moun pèp Izrayèl yo. W a di yo pou mwen, Men jou pou nou mande pèp la pou li reyini pou fè fèt pou Senyè a. Men lè pou nou fè fèt pou mwen. Chak senmenn, nou gen 6 jou pou n fè travay nou. Men setyèm jou a se jou repo. Jou sa a, piga nou fè okenn travay. Se jou n a reyini pou n fè sèvis pou Bondye. Jou repo a se pou Senyè a li ye. Nenpòt kote nou rete jou sa a, piga nou fè okenn travay lakay nou. Men jou pou nou fè fèt pou Senyè a, jou pou nou mande pèp la pou li reyini pou fè fèt pou Senyè a, men dat pou nou reyini pèp la pou fè fèt yo. N a fete fèt delivrans lan pou Senyè a chak lane, nan 14yèm jou premye mwa. Sa se fèt delivrans. Nou sot nan saba, nou tonbe nan delivrans. Oke? Nan 14yèm jou premye mwa a, n a kòmanse fèt la lè solèy fin kouche. Sou 15yèm jou a premye mwa a, n a kòmanse fèt pen san leven yo. Pandan 7 jou, n a manje pen ki fèt san ledven. Oke? Donk, si w kontinye, w ap jwenn tout fèt yo nèt. Oke? M pa p li tout, paske imajine w fò n ta rive nan jiska vèsè 44. Donk, sa se djòb pa nou, pou n li, pou n tande tout fèt yo, oke, ke pèp Izrayèl la te genyen. Donk, nou te wè Saba nan Levitik 23, vèsè 1 a 3, Pak, Levitik 23, vèsè 4, 8, fèt pen san ledven, Levitik 23, vèsè 6 a 8, fèt premye rekòt, oke, oubyen sa nou rele mwason an, Levitik 23, vèsè 9 a 14, fèt Pannkot, oke, nan Levitik 23, vèsè 15 a 22, fèt twonpèt, Levitik 23, vèsè 23 a 25, jou ekspyasyon, ok, Levitik 23, vèsè 26 a 32. Talè a, nou te fè yon ti pale de sakrifis ekspyatwa la, sakrifis yo fè chak ane pou pèp, pou peche pèp la. Pou peche pèp la an antye, gon sakrifis ki te fèt pou li chak ane. Ok, epi fèt tant yo oubyen la fête des tabernacles, jan yo di an franse a. Donk sa yo se te prensipal fèt, nou a di 8 fèt ke pèp Izrayèl la te genyen, ke yo te ka fete. Ok, se fèt sa yo ke Bondye te ba yo, li te di yo, yo ka fete. Amen. Alright, m espere ou konprann, e pa sèlman amen. Lòt lwa sou lanp nan tabènak la, chapit 24 la pale de chandelye dò la ki te nan tabènak la. Ou pa bezwen rete sou sa, ou ka tande yo, ou ka li tou, ou wè kisa ki te di sou yo. Epi chapit 25 lan pale de ane repo ak ane jibile. Donk, ane repo oubyen ane saba, chak setyèm ane, tè a dwe repoze. Sa vle di tè a, yo pa sipoze travay tè a. Chak setyèm ane, konsa Bondye te di yo pou yo fè. Donk, se sa k fè tou, anpil fwa nou konn ap pale de, lè n ap pale de saba, nou konn ap poze kesyon sa yo. Donk, saba pa ta sipoze sèlman jou samdi a, ou konprann, ou pa fè anyen jan advantis yo kwè l la. Si w konn travay latè, èske setyèm ane a, èske w obsève saba sa a? Yo pa fè l. Èske w konprann? Sa vle di, se jis pou montre w ke Bondye t ap pale a pèp li nan lè a, li te gen rezon pou chak bagay ke l te ba yo. Osi senp ke sa. Epi ane jibile a, li menm li diferan de ane saba a. Pou ane jibile a, se chak 50yèm ane, esklav yo dwe lib. Sa vle di, yon moun ou gen yon esklav, li gen 50 an avè w, ou dwe libere l. Chak 50yèm ane, esklav dwe libere, tè yo retounen bay pwopriyetè yo. Sa se te ane jibile a, se konsa l te ye. Kisa ankò nou jwenn nan chapit 26, lè nou prèske fini Levitik? Nou jwenn nan tout lòd sa yo ke Bondye bay, li di, men sa k ap pase si yo obeyi, e men kisa k ap pase si yo dezobeyi. Si yo obeyi, li di ap gen lapli k ap tonbe pou yo, ou konnen y ap bezwen lapli. Li di rekòt yo ap abondan. Si gen lapli, ap gen bon rekòt. Si yo obeyi, ap gen lapè, y ap gen viktwa, y ap toujou gen prezans Bondye nan mitan yo. Levitik 26, vèsè 1 a 13, ou jwenn tout eleman sa yo. Donk, si yo obeyi avèk sa lwa Bondye te bay yo, sa yo se benefis yo. Men si yo dezobeyi, maladi ap tonbe sou yo, grangou ap anvayi yo, y ap toujou fè defèt lè y al nan lagè, e lòt peyi ap pran yo, mennen yo ann egzil. Sa yo, ou jwenn yo nan Levitik 26, vèsè 14 a 46. Donk, Bondye pa sèlman bay lwa yo, men Bondye di men ki sa k ap rive si yo obeyi e men ki sa k ap rive si yo pa obeyi tou. Donk, se konsa sa te ye nan chapit 26. Men kèk vèsè m twouve ki vrèman enpòtan, vrèman kle, ke nou ta dwe li pou, etandone ke nou pa, nou konnen nou pa li tout liv la ansanm pou nou egzaminen. Levitik 11, vèsè 45, li di se pou nou sen paske mwen sen. Nan Levitik 17, vèsè 11, li di lavi yon kò se nan san li ye. Se poutèt sa mwen ba nou li sou lotèl la pou fè ekspyasyon pou lavi nou. Bondye t ap eksplike pèp Izrayèl la pou ki rezon yo fè sakrifis dekspyasyon an. Paske lavi, lam, li nan san, se nan san li. Levitik 19, vèsè 2, li di, Se pou nou sen, paske mwen menm, Senyè a, Bondye nou an, mwen sen. Levitik 19, vèsè 18, li pale de lanmou pou pwochen, kòman w dwe renmen pwochen w menm jan avèk tèt ou. Nan Levitik 20, vèsè 26, li di nou pral sen pou mwen paske mwen menm, Senyè a, mwen sen. Epi mwen separe nou ak lòt pèp yo pou nou vin pou nou vin pou mwen, sanble. Nou pèdi mwen an. Wi, pou nou vin pou mwen. Li ekri tou piti. Li pa t byen bagay. Pou nou vin pou mwen. Donk, se diferan, m ka di, vèsè sa yo ke n te seleksyone, ke nou wè ki enpòtan, ke nou ka li. Ok? M ankouraje nou pou nou tande liv yo. Malerezman, m gen enpresyon m te voye l twò ta tou jodi a. So, m espere voye pou nou pwochen liv la, ki se Nonb. Nonb tou, se pa yon liv ke nou pral basically fè twòp tan ladan l. Paske depi w wè nonb, ou wè konte. Donk, gon seri de bagay yo pral di nan liv Nonb, nou pa pral ladan l. Yo pral di tèl fanmi te tèl bagay, yo te tèl, yo te tan kantite, etsetera. N ap prale a lesansyèl bro, paske pa bliye n ap fè yon panorama de chak liv yo pou nou kapab avanse. Donk, mwen kwè ke, m espere ke vrèman, e panorama sa ke nou fè de liv Levitik la, li ba w yon gwo ide sou kisa e ki nan Levitik. Donk, anvan n pase nan kesyon sou liv Levitik la, m pa konnen si nou sonje e Levitik la, kisa l vle di. Kesyon. Jodi a m ap fè kwiz, m sou fè kwiz jodi a. Kisa Levitik la vle di? Donk, Levitik, sa vle di li pote non tribi a, li pote non branch fanmi Levi ke Bondye te chwazi pou yo te kapab fè sèvis pou Bondye. Liv la pote non branch fanmi an. Kòman yo rele moun ki te soti nan fanmi Levi yo? Ou pèdi. Ou fè zewo bare. Kòman yo te rele moun ki soti nan branch fanmi Levi yo? Hein? M pa tande moun di, oh, Levit. Levit. Yeah. Sa vle di moun ki, depi moun nan soti nan fanmi Levi, li abilite pou fè sèvis pou Bondye, yo se dè Levit ke yo ye. Moun sa yo se Levit. Liv la se Levitik. Fanmi an se Levi. Tribi a se Levi. Menm moun yo ki soti nan tribi a se Levit. Ou soti Ayiti, men kisa w ye ou menm? Ou se yon Ayisyen. Ok? Donk, yo soti nan tribi Levi, donk yo se dè Levit. Yo se dè Levit. Ok? Liv la menm rele Levitik. Levitik, mo Levitik la soti nan laten Leviticus. Ok, m panse la nou konprann ke liv la pale de lwa, sakrifis, sakrifis sou bèt, sakrifis manje, li pale tou de fèt pèp Izrayèl la yo te konn fè yo, 8 fèt yo, nou te wè yo ansanm talè a. Epi li pale, li di, men kisa k ap rive si yo obeyi, e men kisa k ap rive si yo dezobeyi. Liv sa a tou pale de kòman prèt yo oubyen sakrifikatè yo te dwe konpòte yo lè y ap fè sèvis pou Bondye. Si nou gen kesyon, m ap pran kesyon yo kounye a. E n a di m tou si nou pa gen kesyon. M wè nou plen kesyon. Ok. Kòm li gentan pral ta tou, m te vle pase videyo a pou moun ki pa t la yo, ki pa t gen ide de kòman tabènak la te ye a. Si nou gen chans, n a fè l. An nou ale nan kesyon. Kesyon pa m nan pa anpil. E tankou depi nan tan lontan, Labib montre yon moun pa dwe manje san. Men, sa se depi nan Ansyen Testaman. Kounye a, nan Nouvo Testaman, oubyen nan epòk n ap viv la, gen moun ki di, ou se kretyen ou pa ka manje san, mwen m pa kretyen m ka manje san. Kòman ou wè sa? Ok. Kòman m wè sa? Mwen toujou di sa, chak bagay ke Bondye te di fè, li te gen yon rezon pou sa. E mwen kwè dèyè yon rezon espirityèl, gen yon rezon de sante ladan l tou. Bondye di l, l'âme est dans le sang. Nanm nan se nan san an li ye. Mwen pèsonèlman, m pa swete manje l. And m pa t ap ankouraje ankenn moun manje l. Sepandan, tout enstriksyon sa yo k t ap bay la, mwen vle raple nou ke se pa t a nou menm ke yo te adrese enstriksyon sa yo. E si nou ta dwe adopte tout enstriksyon sa yo, nou ta dwe tou ap fè sakrifis bèt yo alèkile. Si nou di n ap adopte menm tout prensip sa yo ki te mete la a nan Levitik la. Alò ke se pa sa l ye. Jan m di w lan, dèyè tout, pa bliye m te fè yon apwòch avè w pou m te montre w ke gen yon seri de bagay ke Bondye t ap di ki pa t sèlman espirityèl, li te gen rapò avèk sante pèp la. Bondye t ap edike pèp la pou konnen men kisa k ap bon pou yo. Kadav pa rete pre kadav. Ou konprann? Si moun nan gen tèl maladi sou po l, sa a se yon maladi atrapan, pèp la p ap konnen, men Bondye konnen. And then Bondye di moun sa a, mete l apa. Pa kite moun sa a pase pre moun. Èske ou konprann? Donk, mwen toujou di sa, gon seri de prensip nan Bib la, si volontèman ou menm ou deside aplike yo nan lavi w, y ap bon pou ou. Oke? Men, sa pa retire, sa pa retire, sa pa, mèsi, sa pa retire sali w nan Kris. Oke? Paske sali w depann de kwayans ou nan Jezi Kris. De èske w aksepte Jezi kòm sovè e mèt. M konprann, men mwen t ap gen de kesyon gen moun ki poze mwen, lè moun nan di m konsa, si m manje tèl bagay m peche oubyen m pa peche, paske labib di sa ki antre ou pa peche, se sa k soti a ki peche ki ofanse moun. M pa raple m egzak. Ou poze kesyon an nan yon sans tou, ou tou reponn li tou. Paske egzakteman se sa Jezi te di. Raple lòske lè yo te ap pale Jezi pou disip yo ki te manje a men san lave. Tande wi, nan kilti jwif la oubyen nan lwa Moyiz, yo pa t dwe manje avèk men yo san lave. Men pou ki rezon sa? Se paske Bondye te konnen y ap pran mikwòb, y ap malad. Èske w konprann? Kidonk, gen bagay, m di sa, tout prensip ke Bondye bay yo, se pa tout prensip yo ki gen yon rezon espirityèl dèyè l. Gen se de prensip ki gen rapò avèk sante yo. Apa kounye a, èske e Bondye ki di moun pou yo lave men yo? Tout moun lave men yo, menm si moun nan kwè nan Bondye oubyen li pa kwè nan Bondye, li konn fò l lave men l paske li konn l ap malad. Ou konprann? Kidonk, si yon bagay ou konnen sa pa bon pou ou, ou still fè l, w ap mande m si w peche oubyen si w pa peche, ou jis rayi tèt ou. Èske w konprann? E gen bagay ki pa pral afekte sali w, men l ap afekte kò fizik ou. Èske w konprann sa m di w la? So, sa trè enpòtan. Wi, frè Siltès. Talè wi, frè Cadet, n ap vini. Yon kesyon, e pa malad la. Kouman fè moun fou yo, yo pa malad, yo manje tout sa yo jwenn. Moun ki bèbè, egare, yo manje tout sa yo jwenn. Tout labou yo benyen ladan, yo pa malad. Sa k fè sa? Sa pa vle di yo pa malad, paske yo kanpe, yo vivan, y ap mache. Sa pa vle di yo pa malad non, frè Siltès. Yo malad e yon lè y ap mouri kanmenm. Sa ka rive l pa touye yo sou le chan, èske w konprann? E m ap di w yon bagay ki vrèman, bon, kesyon sa se yon kesyon m pa kwè nou bezwen al nan Bib la pou n reponn li. Èske w konnen gen yon pakèt pwoblèm, yon pakèt maladi ki pral fin avè w, se pa rapò avèk kòman ou menm ou konsevwa maladi a, kisa w di tèt ou de maladi a. Levit moman ke w konnen mezanmi m fè sik, Jack Stilo ou konnen w fè sik, ou kòmanse bay tèt ou pwoblèm. Kounye a ou bay tèt ou pwoblèm, ou strese. Sa strès la fè? Li fè sik la pi mal sou ou. Men moun ki fou a, èske l konnen l fè sik? Èske l pral gen yon strès ki pral monte sou li ankò ki pral fè l fè sik la pi mal? Non! Èske w konprann sa m di w la? Sa vle di, moun fou a nan, li nan yon inivè, li nan yon mond pou kò l, ou menm ou nan yon mond. E lefètke w gen tout bon lespri w sou ou, w ap bay tèt ou pwoblèm pou yon seri de bagay, sa vin ba w plis pwoblèm toujou. E malerezman pou ou ankò, ou pa fin fè Bondye konfyans nèt, malgre Bondye di w pa enkyete w, e kòmsi Bondye pa t dan ou kontinye ap enkyete w. Ou wè pwoblèm? Èske w konprann? Epi e la tou m konprann, pafwa lè moun yo di Bondye pa bay de penn san sekou. Ou konprann moun nan deja fou, tèt li pa la, men l ap manje, l ap manje vye tenten, anyen pa rive l. Ou jis wè l la, l ap viv. Ou menm swa manje l tou, ou gen pwoblèm. Mwen m sonje sa rive nan peyi m, gon moun fou ki, lè m di peyi m nan lakay mwen, nan zòn lakay mwen, ki pran yon kouto l koupe gòj li. Li pa mouri. Tou a rete. Bèlen te konn, ou te konnen jimo. Frik rele jimo. Kou a gon gwo tou ladann. Li koupe gòjèt sa and li pa mouri. Lè moun wè sa, yo wè konsa e sa ye, yo bal yon bagay pou mare kou a. Fi a fè anpil ane ap viv ankò aprè bagay sa. Ou pa bezwen rive nan koupe gòjèt, yon ti venn ap koupe ou mouri. Èske w konprann? Sa vle di gen bagay e mistè yo ye sou latè. E mistè yo sou latè. Bondye konn tout bagay. Men mwen menm gen bagay nou pa ka fin konnen. Nou pa fin konprann. Alò e pa paske tou li menm, li te gen dwa te koupe yon ti venn li mouri tou wi. Men kote l al koupe a, pou yon rezon oubyen pou yon lòt, li pa anpeche l viv. Èske w konprann? Li pa anpeche l viv. And gon lòt bagay sou moun fou. Pou yon moun ki fou, sa e opinyon pa m m ap bay. Yon moun ki fou, gen moun ki fou, se yon sòt de malediksyon, yon bagay konsa ki fè l fou. Si yon moun fou se pa rapò avèk yon bagay ke l te fè pa malediksyon, pa atann ou ke moun sa pral mouri touswit. Paske se kòmsi se yon bagay moun nan ap peye. Fò l peye l. Pase, jan moun panse kòmsi lanmò se, m ta di, pi gwo pèn oubyen pèn iltim ke yon moun ka sibi a, e pa vre. Ankò plis pou yon kretyen. Si w kretyen ou mouri, tout afè w te anfòm, ou te rele monchè, ou vin avèk tèt chaje nan lavi isiba. Ou konprann? Donk, men rete la, pase mizè, sa se yon lòt bagay. Frè Cadet. Bondye beni w frè Cadet. M se menm kesyon frè Abner nan konsa. M konnen yo di san pa de manyen. Men kisa k ap rive avèk yon moun ki manje san an li menm? Ok. Bon, ou poze kesyon an d'une manière générale. Ou pa poze l pou mande m nan lè sa a, lè Bondye te di pa manje san an, sa k t ap pase avèk tan kounye a. Mwen m ap reponn ou nan toulè de tan yo. N ap sitiye nou dans le temps et dans l'espace. Nan lè Bondye te di pa t fè sa, ou konn kòman Bondye ye, depi Bondye di pa fè yon bagay, sa vle di ou p ap rete san w pa wè konsekans lan. Sa vle di nan tan sa a, mwen si, si yon moun t al nan manje san, Bondye te di pa manje san, m pa konn sa k t ap sa k t ap rive. Paske Bondye pa t di egzakteman pou grenn bagay sa a si se dife k ap tonbe sou moun nan, si se lèp, men nou te wè l talè a, si moun yo obeyi, men sa k ap rive, si yo dezobeyi, maladi, grangou, defèt, egzil, tout sa yo se konsekans pou yon seri de peche ke yo te ka fè. Men kounye a aktyèlman la, si w mande m èske si w manje san l ap fè yon bagay, pèsonèlman m pa ka reponn sa, men mwen si ke si nou fè rechèch, ok, medikalman palan, m pa kwè y ap ankouraje manje l. M pa konnen. Èske w konprann? M pa vle ba w manti sou sa, men, kòmsi medikalman palan, m pa kwè se yon bon bagay li ye pou ou. Ya. Epi sa m di w tou pou sonje se ke sonje prensip sa yo. Se pa yo menm ki detèmine sali w oubyen sove w. Paske sa yo se te prensip Bondye t ap bay pèp li, yon pèp ke l t ap edike, yon pèp ke l t ap fòme, yon pèp ki te ap pran nesans. Mwen si ke si Bondye kounye a la, pa egzanp, li ta, ann di Bondye ta chwazi pèp Etazini, pa egzanp, kòm pèp li. Yon egzanp, wi. Nou konn sa p ap fèt paske e pa sa plan ye. Gen bagay Bondye pa t ap di yo. Ou panse Bondye ta pral di yo fò yo lave men yo anvan yo manje? Non. Yo gentan konnen pou yo pa fè l. Yo gentan konnen y ap malad. Yo gentan konnen men yo anba zong yo toujou gen mikwòb. Lè yo pral met men nan bouch yo, y ap konnen, y ap lave l. Yo tèlman konnen, yo gentan yo fè bagay sanitizer, yo fè tout kalite bagay. Èske w konprann? Yo gentan gen lwa yo sou sa. Donk, Bondye te ba yo yon seri de lwa an fonksyon de sa ke pèp sa a te bezwen. Paske se yon pèp ki an vwayaj ke l ye. Se yon pèp ki nan yon dezè. An vwayaj nan yon dezè. Il fallait ke pèp sa te konpòte l yon jan nan dezè a pou l te ka sibsiste, pou l te ka siviv dezè sa ke l te ladan l nan. M pa konnen si w oke avèk repons mwen an. Men, pou m pi klè avè w, m pa ka di w si w manje san kounye a sa k ap rive w mwen menm. Men, m di w si w fè rechèch, m panse w ap jwenn w ap jwenn kisa yo di de li, kisa l ap fè, kisa l ka fè, èske li gen yon konsekans nefas sou sante w, I don't know. M pa t fè rechèch sa tou. Ok? Men, sa l di? Yon bagay ki kou. Antouka, mwen m pa t ap konseye moun manje l, men m pa ka di w pa manje l tou, ni m pa ka di w si w pa manje l, si w manje l, w ap gen yon bagay ki pral rive w kòmsi espirityèlman. Se pa sa le pwen. Èske genyen lòt kesyon? Sè mwen. Bondye beni w. Kesyon pa mwen, nan tankou lè nou pale de saba yo, kòman fè moun ki sèvi advantis yo respekte jou pa yo a, nou menm nou pa respekte li? M ta renmen konnen poukisa. E Ok. Ok. Repons lan anpil wi. Repons lan anpil pou m ta ba w. M byen regrèt ke petèt ou pa t la depi nan kòmansman etid yo, paske depi nan Jenèz n ap pale de sa, paske depi nan Jenèz ou jwenn 10 kòmandman yo. Se depi nan 10 kòmandman Bondye te bay Moyiz pou pèp Izrayèl la yo ke ou jwenn saba a. Kounye a sa pou konprann genyen plizyè saba. Genyen saba ki an rapò avèk setyèm jou a. Dezole. Saba ki an rapò avèk setyèm jou a. E nan etid jodi a menm nou te pale de saba ki gen rapò avèk ane, like tankou sou setyèm ane, tankou si yon moun ap travay latè nan lè sa, sou setyèm ane a, tè a dwe repoze. Sa vle di yo pa dwe travay tè sa sou setyèm ane a. Kounye a la, saba mwen wè ke moun advantis yo yo, ann di yo swiv la, se saba kote ke ki setyèm jou a. Èske yon advantis ki travay latè, pa egzanp, èske setyèm ane a li kite tè a repoze? M pa si. M pa kwè. Men sa k vin rive avèk moun advantis yo, m panse ki rive yo se ke yo konfonn bagay yo and then yo chwazi yo pran pati ki bon pou yo a. Pati ki bon pou yo a se di ke setyèm jou a se jou pou yo fè sèvis pou Bondye a. Men, si w ap swiv tout lwa sa yo ki te bay, ki te espesifikman pou pèp Izrayèl la, pou ki rezon yo pa toujou fè sakrifis bèt yo menm? Pou ki rezon yo pa toujou fè tout lòt bagay sa yo, se sèl jou saba yo kenbe? Lòt bagay, lè Bondye te pale, li te bay pèp Izrayèl la tabènak la pou fè sèvis pou li. Li tabènak la te gen yon estrikti, lè m di tabènak, m pale de tant randevou ke Bondye te bay a tout estrikti kote ke gen yon lye sen, gen yon lye trè sen, gen pavi a ki se lakou tanp la. Ok? Bondye te bay enstriksyon byen espesifik. W ap wè Bondye te chwazi sakrifikatè. Men ki sa w pase nan Nouvo Testaman? Nan Nouvo Testaman, ou vin genyen legliz. Ou pa genyen yon pèp ki nan yon tabènak. Ou genyen legliz. M ap pale de legliz antanke kò. M ap pale de legliz antanke lokal non. Men ou vin gen legliz ki se tout kretyen yo ki fè l, ki li menm gon estrikti ki diferan de sa pèp Izrayèl la te genyen, ki genyen de prensip ki diferan tou de sa ki te bay avèk pèp Izrayèl la. Èske w wè te gen sakrifikatè lòske apot Pòl, apot Pyè, pa t gen bagay sa yo nan tan premye apot yo. Pa gen sakrifikatè, paske se pa menm estrikti la. Te gen, yo te fè enstitisyon dè dyak, te gen dè dyak pa egzanp, men pa t gen sakrifikatè nan lè sa a. Donk se pou montre w ke legliz ke nou menm nou fè pati de li a, li diferan de pèp chwazi Bondye a ki se Israyèl. Donk, legliz nou menm se benefisye nou vin benefisye tou. Paske Jezi di, li vini lakay yo, lakay pèp li, yo pa resevwa l. Men a tout moun ki resevwa l, mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, il a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Donk Bondye vin chwazi nou, nou menm ki pa fè pati de Izrayèl, nou menm ke yo rele les païens, e lefèt ke Bondye chwazi nou, Bondye fè nou gras. E gras Bondye fè nou an, Bondye pa fè nou gras pou nou vin jwif. Bondye pa fè nou gras pou nou vin swiv prensip jwif yo. Men Bondye fè nou gras, li ban nou yon mwayen pou nou sove. Mwayen pou nou sove a se Jezi Kris. E pou nou sove, li pa di nou fò nou respekte saba a. Li pa di nou fòk nou pa manje tèl bagay, pa manje tèl bèt. Li pa di nou fò nou fè sakrifis sou lotèl. Bagay sa yo, li pa ban nou. Li pale de yo kòm yon jouk ke yo te ye sou do moun, sou do limanite. Kòm yon pwa ke bagay sa yo te ye. Men yo te la, se te pou kapab reprezante bagay k ap vini yo. Kidonk, ki rezon ki fè nou menm, nou kenbe jeneralman se jou dimanch nou fè sèvis pou Bondye? Se tou senpleman paske moun ke nou swiv la, ki se Pitit Bondye, ki se Jezi Kris de Nazarèt, ki te mouri pou peche nou, ki te fè sakrifis la pou peche nou, li te resisite yon dimanch maten byen bonè. E se sa ki make, m kapab di, ki make kòmansman legliz la, ki make kòmansman yon bagay ki nouvo nan limanite. Si yon moun vle swiv prensip saba, m p ap di l pa swiv li, menm jan m t ap di talè a pou kesyon manje san, m t ap di l pou kesyon lave men, m pa pral kritike w pou sa. Men lesansyèl se Jezi Kris. Ou dwe aksepte Jezi Kris kòm Sovè e Mèt ou. Ou dwe viv tankou yon kretyen, viv tankou yon moun ki sove. E pa jan w pral viv la ki pral sove w, men se paske w sove ki fè w pral viv yon lòt jan. M konnen ke sa anpil, tout sa m di yo la yo anpil, men m oblije pase konsa pou m ka eksplike w kontèks kesyon saba a, paske saba a pa t pou kont li, li pa t izole. Li te gen yon pakèt lòt bagay ki te ansanm avè l, yon pakèt lòt lwa ki te ansanm avè l. E selon lwa sa yo, pèp Izrayèl la te dwe swiv li. Malerezman, ou pral wè ke pèp jwif oubyen pèp Izrayèl, majorite, toujou rete nan menm bagay sa yo, yo toujou ap fè menm tip de bagay sa yo. Paske yo pa kwè nan Jezi Kris malerezman. Men yo menm ou pa ka fouye bouch ou nan kesyon yo a tèlman paske yo se pèp chwazi de Dye. Yo tèlman se pèp chwazi de Dye ke Bondye gon lòt ti bagay apa l fè pou yo. Kote ke gon kantite k pral sove nan yon lòt sans. Malgre tout bagay fini wi yo menm yo gon, an nou ta di gon dènye gras pou yo apa. Bondye pral sove yon bon pati ladan yo, malgre enkredilite, malgre yo pa kwè nan Kris. Donk, ou pa ka fin, ou pa ka gade sou yo. Sa fè m sonje avèk dam nan ki te, ki te touche wòb Jezi a. Lè Jezi te di, menm ann Izrayèl, m pa janm twouve yon si grand fwa, yon moun ki gen tout lafwa sa. Sa fè m sonje ke gen moun bagay la pa t pou yo, gras la pa t pou yo, oubyen Jezi pa t vini pou yo, men yo te pwofite lè yo wè Jezi ap pase, yo pran gras la. Enben sa e nou menm sa, se nou menm lè payen, nou menm ki pa jwif, nou menm ki pa soti nan fanmi Izrayèl. Donk, paske se nou menm ki resevwa Kris, se nou menm ki dakò se Kris ki sovè, ki sovè nou. Li kreye yon mwayen pou nou. E mwayen l kreye pou nou an, li sove nou, li pa mete nou nan yon esklavaj lalwa. Nou pa esklav lalwa ankò. Nou lib nan Jezi Kris. Men nou jis viv yon vi ki montre ke nou se moun ki sove. Donk, m pa konnen si ou oke oubyen si ou vle plis eksplikasyon sou sa toujou. Ok. Alright. Bon, e sanble kesyon yo fini. Nou pral fini tou. Di m èske nou vle ke m pase ti videyo a? Koz m konnen gen moun ki pa t la. Nou vle m pase l? Ok, m ap pase l pou nou. Anvan m pase l, m te pwomèt ke m t ap reponn avèk kesyon oubyen pi klè sou kesyon Sè Priscille te poze nan avan dènye etid ke nou te genyen an, sou kesyon 7 ane de Farawon an. Kesyon an te an rapò, efektivman, jan m te di l la, se sa l te ye. E pou kesyon manje zèb la, etsetera, se te Nebikadneza, se pa t Farawon ditou. Ok, se pa t menm bagay, se pa t menm epòk, menm. Men pou kesyon 7 ane de Farawon an, se te jis sa ki te gen rapò avèk kesyon sechrès, grangou, etsetera. 7 ane kote y ap byen pase, epi 7 ane kote ke bagay yo pral grav la. Se te tou senpleman sa. Donk, nou te egzakteman kote nou te sipoze ye a. M panse li dwe klè nan tèt nou. Bon, m ap tounen nan dezyèm pati Egzòd la pou m kapab montre nou videyo sa a. A kisa tabènak la ta ka sanble nan tan kounya? Li dwe klè nan tèt nou ke se pa egzakteman sa nou pral wè a ki te tabènak la. Sa a se yon demonstrasyon. Nou konnen teknoloji a avanse. Pa rapò avèk sa ki dekri nan Bib la, moun ki fò nan teknoloji, yo kreye yon bagay, yon demonstrasyon pou montre men kòman sa t ap ye si jounen jodi a nan peryòd n ap viv la ke Bondye te di fè tabènak la, moun yo te nan dezè a, men kòman yo t ap fè l. Donk, ann nou al gade ansanm. Ok. Donk se konsa l t ap ye. E deyò a, lè w ap antre. Ou wè sa w ap gade a la, se la sakrifis yo ta dwe fèt. Se otèl kote pou yo fè sakrifis yo. Yo montre w ta kab gen bèt, ti mouton, ok, ke yo ta pral sakrifye, kòman sa te ka ye. Kèk istansil ke yo t ap bezwen itilize lè y ap fè sakrifis yo. Wè, sa se kòn otèl la. Kote y ap mete sou, sakrifikatè a ap pase ti san nan kòn otèl la. Epi ou wè pwòpwè lakou a, se li menm yo rele parvi a, le parvi, lakou a. Sa se kuiv deren an. Se la sakrifikatè a, anvan l antre, dwe lave men l. Pirifye men l. Bondye se yon Bondye ki pwòp anpil. Bondye sen. Ok. Ok, so sa se lye sen an. La, ban m fè yon ti poz. Ou wè nan lye sen an la, ou wè la w ap gade chandelye dò la. Ki genyen 7 branch la, ki limen an. La se tab pen de pwopozisyon yo. Kote ki gen pen san leven sou yo. Ok, epi kote w ap gade rido a la pi devan la, rido sa a bare lye trè sen an. Se lè yo di vwal tanp lan chire a, lè Jezi mouri an, se de vwal ki te ant lye sen an e lye trè sen an ki chire. Lè vwal sa a chire, se yon senbòl ki di ke nou pa esklav sakrifis sa yo ankò, nou pa bezwen souveren sakrifikatè ki pou ale, ki pou al nan lye trè sen pou nou, ki pou al fè sakrifis ekspyatwa ankò. Ban m kite nou fin gade rès la. Sa se lotèl dè pafen. La te gen kòmsi lansan k ap monte devan e vwal ki mennen vè lye trè sen an. Se te pou te kapab kenbe anndan an santi bon. La a n ap antre nan lye trè sen. Se menm koutim sa yo fè yo toujou itilize a. Nan lye trè sen an, wè la ou jwenn l'arche de l'alliance. Sa w ap gade a la, oubyen bwat kontra, nou te ka di an kreyòl bwat kontra, kontra Bondye te gen avèk pèp Izrayèl la. W ap gade, w ap wè de zanj, de cheriben o zèl pwotektè ki sou li. Anndan l te genyen tab de pyè kote ke Bondye te bay Moyiz 10 kòmandman yo anndan l, ki te anndan bwat kontra oubyen l'arche de l'alliance. Donk sa se yon vi global de kòman tabènak la te ka ye, oubyen tant randevou a an kreyòl. Yon vi de li lannwit. Men m pa konn kote t ap jwenn bèl ti limyè sa yo non. Men m konnen Bondye li menm te toujou bay limyè lannwit. Ok. Lajounen te gen yon nyaj ki te avèk pèp Izrayèl la, lannwit te gen yon kolòn de fe ki te toujou la. Epi, pawòl Bondye di nou tou ke tabènak la te ranpli avèk glwa Bondye. So, Bondye te pèmèt ke glwa li, li te la nan tabènak la. Donk, m panse ke se la nou vrèman mete yon bout avèk Levitik la pou jodi a. Lè nou tounen, n ap tounen nan Nonb. Ok? E n ap tounen nan Nonb. Li vrèman pi enpòtan ke w tande liv yo anvan oubyen w li yo anvan. Konsa, si w gen yon kesyon, lè w vini, w ap tou ka poze kesyon an ansanm. Enben, e nou di Bondye mèsi, nou di tout moun mèsi pou prezans yo ansanm avèk nou. Nou pral tèmine. N ap. Pastè, ou la? Ok, nou prale priye pou nou tèmine. Epi, Jack David, w ap pwononse mo de benediksyon. Ou la? Wi. Ok. Enben, an nou kanpe, mete nou debou.